santi kò a fè m mal la. M ta kouche la, m ta kouche la konsa. Santi kò a, santi kò a on ti jan. Gade yon tenten mesye. Gade eta li moute sou sidyòn nan l kouche. Leve, leve, leve sou sidyòn nan pa m tenten ansanm avè w. Gad koulè w epi tou ou moute sou sidyòn nan. M ap leve w soti nan kay la. Pa nan tenten sa ansanm avèk ou. Chak jou m ap pale w konsèy. Ou mete m la m kouche, ou gen la pou mwen. Sa w gen la nèg? Kòkòt la, mami fè mami, mami fè mami vin la. M fatige. Wi. Mami fon ti kouche la. Manzè vin fè mami e fout bon san pou mwen la. Gadon radòt. Li manke touye m nan poumon mwen la wi. Ebyen, e sa fè m tande bri sa yo. Wi. Mwen menm se nan wout la la m ye la. Mwen m te vle pran gwòg avè w jodi a la wi mwen. Kòman w fòse men gwòg la? Gadon radòt. Mwen se gwòg la m vin pran avè w wi. La ou fè fout leve zago sou mwen la. Ou gen pou wè fa li fè mal. Non, li fè m mal. Li fè m mal. Men yo t ap touye w. Bon, sa te bay fout li la, fout vin la, fout kouche, kouche m la. Ebyen nèg. Ou pa menm ap kriye konsa menm. Ou pa menm ap kriye konsa. M p ap bwè. Ou p ap bwè. M p ap bwè. Poukisa? A monchè fò w pran gwòg avè m monchè, fò w pran gwòg avè m. Fò w pran gwòg avè m. Sa w vin fè la a? Oh. M ta dwe ap bouyi anmwe. Kounya la, mwen vini. Mwen vini pou m vin sekouwe w. Di m non sa w gen menm. Ah! Se la mwen fè mwen vini la, mwen fon ti kouche la. Dat mwen fè mwen vini la, li pou bon sèl kou mwen la wi. Li pou bon sèl kou mwen la, li zago sou mwen la wi. Bon radòt mesye. Mwen sa fè m di w jan de fanm sa yo pa fokis sou yo a wi. Jan de fanm sa yo pa bezwen pran yo. Oh oh. Wi sa li a la wi. Pran gwòg avè m, pran gwòg avè m. Pran gwòg. Bon. Ay, sa mwen ki bay m achte wi. Bon, kay manager ki bay m achte. E bon kleren, bon 22 a wi. Bon 22. E bon 22 a. Ah, ou klere zago sou mwen, ou klere zago sou mwen. Papa, lè nou menm nou granmoun nou konye, nou maltrete li. Mwen kout lanmi an, ban kout bougan. Ou menm joure l. Ba yonn pou mwen. Ba yonn pou mwen. Sa w vin fè, sa w bezwen? M tande w ap rele la, m vin sekouwe w. E, monchè, ou konnen. Disip gen pou l vin jwe isi a. Wi, Disip gen pou l vin Chili. Men ou konnen, Mak Lakay gen de chak bagay y ap fè. Mwen, m pa konn kote sa. Mak Lakay? Wi, Mak Lakay. Sa w di m la a? Oh, oh. Se Mak Lakay. Mak Lakay menm. Aprè mache ki pot de jakèt pou m al nan bal sa wi, bal Disip la wi. Se rezon sa m pran. Ban m bon bagay. Fò n aprann aplodi. Bon bagay tou wi. Men ou kouche la ankò. Men rad ou a, men rad ou a. Mete w deyò pou mwen, mete w deyò. Mete w deyò, m pa ka sipòte bagay sa ankò. Mete w deyò pou mwen. Èske w wè de bagay? Èske w wè de bagay? Chak jou m ap pale w toutan w vini avèk yon rad sal vin moute sou sidyòn vin tou kouche. Kochon radòt. Se jan de fanm sa w genyen an. Kòman w pa bezwen pale? Gen de fanm se kòchon yo ye. Pa bezwen pale. Mete nou deyò, mete nou deyò la. A tout parèy ou a vin ap koze ansanm avè m. Mwen, bon, mwen tounen koulè pase m, eskize m kòman pase m kapito fout ale avèk fout malpwòpte la, al fout mwen rad mak lakay mwen. E m ap ba ou menm pou ale, paske m pa vle wè w la, m ap ba ou pou ale. M pa pran ba ou pou ale. Wi. Fout mwen rad mak lakay la. Jan de fanm sa e kochon pa make nan figi. Ou pa bezwen pale m di w avèk mak lakay n ap fout abiye nèt. Ok, ok. Men bagay nou ale, mete nou deyò la pou mwen. Mete w deyò ansanm avèk parèy ou a la, mete nou deyò la. Non ou pral pran! Ou mèt fout, ou mèt fout. M pa pran parèy ou, depi nou di w sa nou bezwen mak lakay pou nou mete sou nou. Nou mèt mete nou deyò. Jakèt. Depi ou bezwen yon jakèt se demache nan mak lakay. Se sa nou la, men youn prete w. Sonje m di w konsa sèlman tou, si w pa mwen soti fò m pa pran, se pa nan monchè, mwen lòt nèg bon mwen m di w konsa se bazilik m sèvi kounya la. W ap tou mete l la? Mwen m ap tou mete l. Mwen m ap tou mete l tou. Mak lakay wi. Ey, pandan m ap di w sa la, bon wè, lè nou sot nan bal la m ap moutre w kote mak lakay ap fè rad sa yo. Mwen menm. Nan libreri a l ap fè l. Nan faktori. Sa w wè mwen. Jan. Lè w parèt nan. Kòman fè, kòman, kòman fout gonfle, gonfle e jakèt la la. Ok, ok. Lè w zipe. M ap vini. M poko bagay. Men oke, oke. Mwen menm la, m pral kraze Disip mwen menm. On bagay byen bwòdè konsa. Kisa w wè? M gentan fini. M gentan fini. Mwen menm, ou konn sa ki pa rive sa. Malpwòpte chapo sa la, fò chanje l wi. Non. Ou ka al avè l nan bal la konsa, men fò gon kepi konsa. Men sa pou fè, w ap ban m nimewo kote w achte bagay yo. Nimewo a? Wi, w ap ban m nimewo. Konprann? Lenfòmasyon an? Wi, lenfòmasyon an. Gade yon salopri, nimewo kote w achte l la, m jwe lè m te gen l la. Wi! Men m gen l la! Wi, ban mwen l. Wè! Nimewo sa, wè, w ap mete nan sa, premye enfòmasyon, w ap bay li nan W, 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 sa fè 3 W. Facebook, plen kòl. Plen kòl. Ou fè yon erè. Kòman w fè erè a? Yo pa di plen kòl. Yo di plen kòl. Plen kòl. Se konsa. Tann mwen! Si w vle, m ap tande. Dezyèmman, si w bezwen al tcheke nan nimewo pou jwenn mak lakay, w ap make plis 569 47 46 21 27. Se nan nimewo sa, nimewo sa li sou WhatsApp, li sou Facebook, li sou Instagram, li sou Twitter. Mwen menm ou konnen m pa gen tèt, ou mèt ban m papye a. Ou mèt pran l. Men pa gen pwoblèm. Sèlman sonje m di w konsa se www.facebook.com. Ou pa byen ban m pawòl. Kay, mak lakay, mak lakay. Mak lakay? Mak lakay. Wè lakay? Wi. Wè plen kòl? Oh. Bon, kote l gentan echwe la? Nèg la pa menm konn ki kote l prale menm. Li gentan pran rad li met sou li, li pati. Menm kote avèk mak lakay pa gen sa w bezwen w pa jwenn. Pwodui w te mèt bèl jakèt la, salte, pantalèt, valiz, mont, soulye, eksetera, chimiz, tout bagay sa w ap jwenn nan mak lakay. Te mèt Lètazini, Brezil. A w la toujou? Ou kouman w ale wi? Sèlman, ou tounen vin ban m kou la ankò? Ou kwè w te di e rad mak lakay ou bezwen pou ale? Ou menm ou pa renmen mak lakay tou? Avèk mak lakay, tout moun jwenn.